Pou sa moun gen zanmi vre? Kòman sa? Ou p ap rele m, ou p ap ekri. Vin chita, vin chita pou n pale. Hey! Chita pitit. Ou pa gen anyen. Sasou konsa lage m. Oh, kòman sa? M nan pwoblèm, ou pa vin wè m, m malad, papa m manke touye m, ou pa janm vin wè m. Ou p ap rele m, ou p ap ekri m, epi ou vle pou m vin lakay ou jan papa w ap reyaji? Ou pa panse se papa m ki pran telefòn nan tou? Sa vle di menm jan w fè opòtinite pou rele Ricardo a, ou pa ka rele m konsa tou? Ou konn depi kilè mwen pale a Ricardo tou? Ou t ap janm di m? Ou konn sa nou menm gen kòm zanmi avèk Ti Klo. Avan yè Ti Klo vini, l ap pale avè m, papa m vini, m pa konn si l tande. Li pran yon kouto l rale sou ti gason an menm. Li bay ti gason sèl kout pye, l manke touye ti gason an pitit. Kòman l fè konn bagay sa? Sa nou t ap pale konsa? Nou t ap pale de Ricardo. Bon, koze nou bon. Nou ka pale ou menm ou pa janm rele m pou pale avè m. Lakay mwen li te vini, m pa di w li sezi telefòn nan, pitit. Ale di toutotan m pa vin lakay ou, ou pa ka pale avè m tou? Èske m konn kay ou? Poukisa w pa vin chache m yon jou m al lakay ou? Kenya, Kenya, ou pa wont pou w ap di w pa konn kay mwen? Kounya, ki kote papa w ap soti pou l tande ou di w pa konn kay mwen? Sa nou t ap fè, pitit? Nou t ap eseye ranje sa. Nou t ap eseye ranje sa. M wè l. M ak Ti Klo ap pale, m wè pitit la, sa fè Ti Klo sa, m pa konn si l tande, sanble l tande kèk mo. Li tande paske depi w wè l nan rale kouto, sèke l tande yon bagay. M nan dout pitit. Kote w wè l la? Kote w wè l la? Kounye a mache m ap fè ti mache, ou konnen m pa ka chita lakay mwen toutan non. M mache. Byen ale non kòkòt. Dat pou papa w pa vin avè m, ou pa konn bagay ki fèt. Kounya se la m ap rive wi. M pral kay yon matant mwen la. Kay yon matant ou prale? Mwen pral sikre. Pa di m, sikre se yon pwoblèm? Oh oh. Antouka, jere bagay Ricardo sa, tande. Ok, mèsi. Oh, e pa Linda? Oh, sista, sa k pase? M anfòm wi kòkòt, e ou menm? Fò ti boure ban mwen. A jan manzè vin fre, sa k pase? Avanse pou ban m ten. Bòs, pitit. Ki bòs sa? Ah, yon mesye m rankontre, yon bòs li rele Papito, men non l kounye a se bòs la. Hehe! Ti Lili zip, e sa k fè w ap boule ti chouk nan lari a konsa? Li pa vle m mete rad long ankò, gade se ti chouk bagay pou fè pou nou pou rele atansyon l. Ou fre wi madanm. Ah wi, ou konnen. M kontan wè w wi cheri, m pa janm wè w. Ah, m pa gen tan. Sa regle menm? M ap bouche pitit ou konnen. Ok. Ebyen m ale wi, mwen pral regle yon bagay. Ou konnen m p ap rete nou tou non kòkòt paske m soti kay yon matant mwen la m pa jwenn li, oblije fòk mwen ale tou. Ah ebyen ok, n ap pale yon lòt lè. N ap pale pou ban m zen an. Ebyen kat mwen yo. M Ashley gaye wi. Si m ta genlè panse se met afè m la mwen menm pou l ap gaye. Pa bezwen pou Kenya fè m pale epi pou li menm tou l ap vin fè m pale la non. Li banm ji a talè a oh. Se bon gou la wi. E ou tande bèl ti fi lè manman pale. Internet yo, plan yo wi. Gade, bon, dat sa m voye Kenya, li pa janm vini. L ap vle se mwen pou al dekwoke l kote l ye a. Dalia menm, dat sa l sòti. M rayi l pou sa wi. Pou dat sa l sòti, m vin la menm mande Kenya pou li m pa jwenn li. Li sòti avèk Peti Ashley, lè konsa ou poko ka vini. Konnen mwen menm nan tenten avèk moun. Gade ti Linda kap di li gen yon bòs. Kote Linda ka jere yon bòs? Mwen menm Sasou, janm bezwen yon bòs, map chache konnen bòs sa poum pranl. Oh ti boys vibes. Gad mache manzè non. Panse l ka jere yon bòs. Si son bòs bay, non sa pa ka pa koni. Mwen menm Sasou fòm jwenn li nan mèt. Waw! Bonswa, kijan w ye? Anfen, depi lè m ap mache nan zòn nan, m resi wè w. Anfen, m pa wè kijan m ka esplike sa. M panse zòn nan, li pa t janm gen yon prensès ki t ladan l, men jodi a, m resi rankontre w. M pa oblije mande w kibò w rete, paske m kwè plas ou e nan syèl la li ye. Sa w fè sou tè a menm? Paske m kwè tè a yon ti kas twò modi pou yon moun tankou w viv ladan l. Anfen, non pa m se Ti Klo e ou menm? Linda, waw! Ou konn kisa non sa vle di? Linda just vle di bèl. An reyalite non an, moun ki chwazi non sa pou ou an, li jis fè yon bon chwa. Paske, m pa wè kijan m te ka esplike sa ankò. M jis wè mo pou m ta esplike kòmsi pou jan m wè w nan je m nan li twò fèb. M twouve pawòl enpwisan. Anfen Linda, pou m esplike w kijan w bèl e kijan ke ou leve figi zòn nan tou. Anfen, m wè w pase nan zòn nan plizyè fwa. Men chak fwa w pase nan zòn yo, m konn toujou anvi apwoche w, men malerezman m pa janm gen opòtinite a. Men jodi a m pa di se yon pi gran jou nan vi m non ki fè m wè w. Paske m kwè depi avan ke m rankontre w, m kwè tout zanj yo nan syèl la te gentan reyini pou planifye rankont sa. Anfen Linda, ki bò w prale menm? Kay yon zanmi w. Anfen. Renmen bagay la chè? Wi, m renmen wi matant. Ou genlè te vle pran tout al masèn moun yo? M ta pran tout matant. Ey, matant, lè m antre anndan kote k al achte la lalèm nan, m te santi fredi. Tèlman de zòt a chalè sa plen pou fredi. Wi. Afè papa. Wouf Linda, nou poko zanmi e nou poko nan okenn relasyon, m santi m gentan jalou pou ou. Poukisa w jalou a? Anfen, imajine w yon bagay kòmsi ou pa t atann ke w te ka jwenn. Lè w resi jwenn opòtinite pou w pale ansanm avèk li an, ou oblije kòmsi gentan fè plizyè planifikasyon nan lespri w ale odela, ou konprann? Men Linda, anfen. Men antouka mwen resite powèm trè byen wi. Non. Powèm yo, m pa resite powèm. Tout sa m ap di la yo, yo pa soti nan bouch mwen. Se ou menm ki enspire m yo. Sa se, m kwè si m te gen yon lòt moun kanpe devan m, pawòl sa yo pa t ap sot nan bouch mwen. Etan done ke ou kanpe devan m, ou se yon bèl, ou se yon bèl fi, ou tout bèl enspirasyon yo vin de ou menm. Oh, Linda, ou gentan fè m plezi anpil. M pa wè kijan, m pa wè kijan m pral ka deplase, m pral pase yon segonn ankò san m pa bò kote w, san m pa wè w. E Linda, m pa ka twò pale non, m gon zanmi m, m gon pawòl m ta pale ankò. Dakò. Yo, Ricardo! Tonton! Tonton, matant Kote n te dat sa nou poko vini an? Dali! Kòman w fè vire deyò konsa? Men se yon bagay m t al achte, Jacques. Bagay la pran tout tan konsa? Ah non. Se bagay m t al achte, ok? Kounya Kenya, ou sòti ou pran tout tan sa yo. Kenya ap banbile. Kenya ap banbile nan kay la. Ou ba l tan pou l banbile. Mwen menm mwen deyò, mwen pran peti Ashley ou sòti. Kounya, ban mwen sa. Li pa mal non. Ma gade aprè, ma gade aprè. Ma gade aprè ti gason, mete bagay la la. Sa map vin non, vini, vin chita. Vin chita. Sa k pase? Ah pitit. Ouf. Tèt chaje, pa gen lanmò men ka grav. E pa pandan Ti Klo frè m. Jèn gason rele Ti Klo a. M jwenn ki, pandan m ap vini la, m rete deyò a, m jwenn li andedan avèk Kenya, k ap plen tèt Kenya. K ap plen tèt Kenya. L ap, y ap pran randevou, randevou frè m. Ti Klo. Nou sanlè pèdi Kenya nan kay la, mwen menm avè w, bon, jan y ap pale a, m sanlè rete pou, ni mwen menm m pa konn kote Kenya fè, m genyen pou m rete pou l disparèt. Ti Klo ap pran tèt Kenya. Jan w tande a. Bon. Kòman ti Klo? Sa se yon inondasyon. Mwen wè se yon inondasyon ki antre andedan kay la. Paske, pou mwen menm, jan m konnen m fè elevasyon pitit mwen, jan m konnen m pran swen madanm mwen, e m gen respè nan zòn nan, tout moun respekte m. Mwen e konsa m ta vle pitit mwen leve. Kounye a, pou Ti Klo antre andedan kay la, pou Ti Klo jwenn mwayen li antre andedan kay la. Pandan mwen menm mwen pa la, ni ou menm pa la. Ou nòmal. W ap pase. Non, m pa di mwen sa nou min. E de demwazèl sa mwen pa konn. Non, e tou nòmal, e tou nòmal. Anplis ou gon bagay nan tèt ou men m pa janm wè. Non, e tou nòmal Ricardo. Paske m ale kay mesye, m al kay mesye Jacques. Si se pa bon Bondye, mesye Jacques touye m. W ap pase sou mwen, m ap rele w nan telefòn ou pa pran apèl la. W ap pase sou mwen kounya ou pran pòz, w ap pran pòz ou pa wè m. E tou nòmal. Non, e tou nòmal. Talè, ban ann pale de sa. Non, e tou nòmal. Non, e m pa fache sou ou men e tou nòmal Ricardo. E tou nòmal. A di si m te mouri, ou pa t ap pèdi paske zanmi m ou ye. Non, ou pa t ap pèdi. A di moun ki t ap pèdi, se e fanmi m ki t ap pèdi. E fanmi m ki, non. Tout jan imen. E fanmi m, fanmi m ki t ap pèdi. Kote w vle rive? Poukisa w di m sa? M al kay mesye Jak. M ap pale avèk mesye, m ap pale a mesye Jak. Mesye Jak rale kouto sou mwen. O, li, lè m t ap pale avè w bò kamyon an. Ou sonje kamyon wouj lan? M ap pale ansanm avè w, m pa konn ki kote l jwenn yon videyo, kote l jwenn yon foto, li jwenn mwen ap pale ansanm avè w. Epi lè l wè m ap pale. Foto, kòman foto a? Lè w te vle pale de foto. Foto mwen avè w? Foto mwen avè w kote n ap pale, kote n ap pale bò kamyon an. E li fè m konnen tou, se yon frè, li di m yon frè chalè ap ede l siveye Kenya. Ba, anfen. A di si m te mouri mwen ki t ap pèdi. E m ap rele w. M ap rele w sou telefòn men ou pa pran telefòn nan. Sa k pi touye m nan men. Tou dènyèman la tou men men bay sa k pase. M ap rele w m pa ka jwenn menm. Non, wè, frè pa m, tout sa. Wè apati de jodi, vini, vini. Non, a, Klo, non, Klo, ou pa bezwen fè tout sa. Apati de jodi. Wè, talè, ou konnen ou se yon frè pou mwen, Ti Klo. Ou son, ou pa ka kite m nan wout menm. Kado. Lè w fè kwa, ok, talè, lè w fè kwa, menm sa w fè. M son frè pou ou. Ou bezwen on milyon prete m genyen l m ap prete w li. Ou bezwen lòt èd mwen nan lòt sans m ap ba ou l. Men sou dosye Kenya, m pa ladan l. E sa k pi touye m nan men m wont men e mesye devan lè m eskize lè m devan mesye Jak lontan men mesye Jak k ap ban m manje mesye Jak a anfen li tankou se yon papa li te ye mwen men kounye a misye detounen se mwen menm k ap devye pitit fi l la men. A Ban m di w kòman sa èske l joure bagay fè Jou nou lakay li a ou di m? Bon m di w mesye Jak manke touye m a yon kouto. Mesye Jak manke touye m a yon kouto men. M pap ka rete papa, n ap pale men. Non, n ap pale men. Men fò w esplike m sa k pase a wi baz. Non, m pa konn sa ankò menm mwen menm. M pa ladan l. Gade ti Klo fache sou mwen menm. A mesye bagay la kraze m menm. Gyèt! Bon sa m pral fè la mesye? Bon si ti Klo pou mwen menm. Ti Klo kont mwen. Gyèt! Nan kisa m pran la? Gyèt mesye! Tonton, tonton, e, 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 Ti Klo konn vin la lè l ap pale a Kenya, yo konn ap fè m sòti. Ah, epi ou pa janm esplike m bagay sa yo, Peti Ashley? Non, ou konn fè m malonèt. Ou pa tande, ou pa tande? Tonton, ou renmen fè m malonèt. Yon timoun ou fè konfyans, koute, l ap antre la. Men kounye a e plen l ap plen tèt Kenya. Plen. Men m ta renmen konnen, e, kisa Ti Klo ap di Kenya pi, e, Ki fè w panse ke l ap plen tèt li a? Zòrèy ou bouche? Zòrèy ou bouche? Ou pa tande sa m di w la? Ou di mwen li k ap. M di w l ap plen tèt li pou l fè randevou avè l pou l sòti, w ap mande, w ap pale grimas nan tèt la. Sa w di m la? Kado, kado, m te gentan pale de kado, yon ti nèg ki kri, kri, kado. Wè piti a se konn bagay la. Ti Claude vin plen tèt pitit mwen an la pou. Avèk yon bagay pisin, pisin. M pa konn sa k pisin nan, pisin. Se pa sa w te di m nan. M ta fè kadav yo ta vin pran la. Men, M pa konnen. Pou evite bagay. Men yon pwochèn fwa, m jwenn li la, Ou wè kadav li ap Ti Klo k fè nou yon bagay konsa? Ti Klo. Ti Klo k fè travay sa, Ti Klo. Epi ou menm tou, ou wè, apati de jodi, lè w ap sòti, silvouplè, lè w ap sòti, evite sòti avèk peti Ashley. Poukisa m te di w vin isi avè w? Poukisa m te di w vini? Pou m manje, pou m bwè. E pwoblèm manje w te gen lakay ou? Pwoblèm manje w te gen lakay ou? Ou wè gade tonton. M pa di w pou sèvi Kenya konpany pou mwen? Tonton renmen nève tonton. M pa di w pou met kontwòl sou Kenya pou mwen? Tonton ap fè bri nan tèt mwen, ap fè m timid ou. Non, fò m rele manman w pou m pale avè w. E pwoblèm manje w te gen lakay ou? W ap fè m pran wont, w ap fè m pran wont. Kounye a, jan Dani frekan, kounye a l ap di fanmi nou manje yo pa jwenn. Manman Dani konn fè manje. Epi ou menm lè w tande m di Dali frekan pa foure djòl ou nan bagay sa non. Paske Dali a li gen defo l li gen kalite l. Se bon vye fanm mwen. Sa fè nou pale konsa? Ey, an pale kot Kenya? Bon. Se sa m t ap pale la depi talè a m voye Kenya li janm ko vini. E Kenya konnen si se mwen k al dekole l nan lari la sa m ka fè l. Li konn kijan m ka pete fyèl li. Kenya bay pwoblèm tout jan. Jezi. Tout jan Kenya bay pwoblèm. Al repoze w non. Konnen w fatige. Sonje m di w afè Kenya sa fò m met kontwòl sou li. Ashley, ou pa la? Epi ou menm nan ou sot pati ou tou fatige sa Ashley ap fè la ou menm? Tonton. Manje, afè manje sèlman w ap regle? Bon, koupe. Kòman ye menm? Mwen pa pi mal. E sa menm? Mesye Jack. Kòman w ye la, son nòm? Nèg anfòm wi. Anfòm la, wi. An mèt chita, mèsi bokou. Chita repoze. Mwen pa t la tou non, m te nan lari mwen. Ah bon, ou pa t la? Mwen achte te nan lari avèk bagay la. Sonje m grangou, sonje m grangou m di w. Ou pa tou fè tout tan sa deyò, ou pa tou fè tout tan sa deyò. Mwen grangou ap touye m. Lè Kenya la fè manje pou ou. Konpè. M pa nan fè Kenya sa w pale m nan, m pa nan fè Kenya. Bon, e m te pwomèt nou m p ap lage nou twò long, epi jodi a m retounen nan kay la. Mwen konpli pwomès ou, m kontan sa wi. Egzakteman. Bon, pwoblèm, pwoblèm, konpè, pwoblèm, pwoblèm. Pale avèk konpè w. L ap fè yon ti repoze nan. Enben oke makomè, pa gen pwoblèm. Dakò, m kontan wè w konpè. Mwen menm tou makomè. Sa k pase mesye Jak? Solò monchè, konpè pa m, konpè pa m, ba yo anpil. Ba yo anpil. Pa di m se menm pwoblèm ou t ap di m lòt fwa yo non. Kenya vin pou touye m. Wale vye ti gason, vye nèg yo rele son lòt e ay. Eskize m non pè. Ti Klo a. Ti Klo, Ti Klo l rele. Ah ok. M jwenn li andedan kay la la. Andedan salon an. Men m raple m ou te konn ap di m gon ti eleman ki rele Ti Klo ki sanse leve nan de pla mò. Malandren an la wi malandren an leve. Ou konn ap di sa. La malandren an leve. M jwenn li ap fè tèt Kenya. Randevou kounya yap randevou kap pran. Mon konpè piga se. Kenya son tifi ki sanwont anpil wi. Mon konpè piga son jalouzi. Ey pa konn kote tifi sa pran sanwont sa non. Piga son jalouzi ou kite poto a ale non paske ti Klo ou toujou ap di m son ti nèg ki trè saj. Kòman jalouzi a? Non mwen toujou nèg la andedan lakay mwen wap di m jalouzi monchè. Mon konpè. Ou pa tande? An prezans Ashley, e pa premye lè m jwenn l ap fè sa, l toujou ap fè sa. Èske se pa vre Ashley? Se pa tout pawòl yon timoun di w pou di amèn. Ou wè timoun sa? Sa pa nèg ki konn fè manti. Wè, wè si tonton m pa t la m t ap sèmante. Ki kòman w t ap sèmante? M t ap sèmante Bondye. Mon konpè, e pa tout sa yon timoun di pou di. Se pa tout sa yon timoun di pou kouri di amèn. Dayè le peti Ashley son timoun li ye, li gen dwa gen ti pwoblèm pa l avèk Kenya, li pwofite fè pawòl. Kèlkeswa sa peti Ashley te di m nan ke l te vre ou pa, men men mwen jwenn ti klo andedan kay la. Ak de kout pye m flanke tenten an m flank li deyò. W ap aji pa emosyon. Ki pa emosyon sa w ap di m nan? Kòm pitit pa w la l piti, lè l gran w a konnen. Mon konpè men poukisa m tounen la. Ou poko wè sa nan kisa m ye la. Men poukisa m tounen la. Tou dènyeman lè m te vin la. M pa t konnen si se nan eta sa w te mete Kenya. Lè m al wè Kenya anndan, m jwenn men Kenya se yon moun ki byen mal. M pa touye li. E paske m reflechi. Paske mwen menm pa, m pa ta vle mwen menm, m se yon nèg ki leve pwòp wi, klè mwen menm. Ekout mon konpè, ekout, ekout mon konpè. Nan kominote a m gen non. Ekout mon konpè. E papa m te gen non. Tout fanmi m yo gen non. M pa ta vin bay timoun sal imaj mwen. Mon konpè, ekout. Ou pa Ayiti sa. Wè, e sa fè sa wè, ti nonm sa, pitit sè m ni lin, li vin la. Le moman ke l t ap fè tenten, m ap fout flanke l lakay li. Tande mon konpè, tande mon konpè, mon konpè tande. Ou pa Ayiti, mentnan w nan yon peyi aletranje. Fò m di w. E pa, e, fò kite m di w, pa aletranje, peyi aletranje sa k ap gate nou. L ap gate nou, l ap gate nou. Mwen menm, kit ke m te Ayiti, ke m te lòt peyi, jan manman m, papa m te leve m nan, edikasyon sa ni pou m bay pitit mwen. Mon konpè, mwen pa gen pwoblèm pou bay pitit ou yon bòn edikasyon. Mentnan, m ap tou di w sa tou, ou gen yon bon pitit fi. Li te ka rele lapolis pou ou. Li s on bon pitit fi, se lè l fè, se lè l tande kòmandman m. Lè m pale avè l, li tande. Men, le moman ke l pa tande, l ap, li p ap wè l gen bon papa tou. Eta m te wè w mete l la, m pa kwè sa se bon kòmandman. E si w te la, w t ap mete l pi mal. M pa t ap mete l pi mal. Kòman w pa t ap mete l pi mal la? M pa t ap mete l pi mal paske mwen, alò nou sòm an venteyinyèm syèk. An peyi etranje ak gato, peyi etranje ak gato, sa k pou leve l? W ap mete timoun yo chita, yo fè moral li. Ba l manje, ba l bwè epi kite. Manje yo gen enèji, vye enèji chimik, kounye a fè kò yo chofe, chache jenn gason, chache vye malchen, plenn yo deyò, e sa k leve yo? Mon konpè, mwen pa vin la pou m di w Kenya ap byen fè. Mwen vin la pou m di w. Ou pa ta, ou te mèt, jan w ap pale a, ou te mèt di m l ap byen fè, m pa t ap pran l pou ou. Mwen vin la pou m di w baton pa leve timoun nan. A ben oke konpè. E mwen vin la tou pou m di w ou gen yon bon pitit fi, si Kenya pa t yon bon pitit fi, li te ka rele lapolis li fè arete w. E l t ap byen arete w tou. A se sa w vin di m? Wi se sa m vin di w menm. Mèsi. M pa bon. Mèsi, mèsi. Ou kontan wi. A ben oke konpè, mèsi. Mèsi tande. Epi ou konn sa k pase tou? Ou konnen kijan papa Kenya ye. Pa pran plezi pou ap rakonte papa Kenya ki sa k te pase. Dayè, si w gen pwoblèm pou avèk Kenya, m si e sèten, ou ka menm imajine yon bagay ki pa vrè. Ap di tout. Ti Klo, mesye Jak toujou di m Ti Klo leve nan de pla men l. E l toujou ap di m se yon ti jenòm ki respekte moun anpil. Mentnan, pa al pwofite si w te gen pwoblèm pèsonèl ou avèk Kenya pou al di Jak ke Kenya se si Ti Klo si sila. Gade li, li bege lè l nève li bege. Dayè, m ap tounen di sa ankò, jodi a nou pran plezi nou di Jak sa k ap pase, kreye yo pwoblèm, si Kenya gen yon pwoblèm, nou tout ap peye sa. E sèl sa m te ka di, bon, kòm m wè Jak la li move, l vle kite m, fò m te di l touye Kenya, m pa vin la pou m di l touye Kenya. Fin pale? Aprè ou di w ap ban mwen kòb ou pa di m ban mwen non. De banm kòb la m ba w di sa. Sa vle di se kòb pou m enben kounya w ap dakò se manti w t ap fè. Tande. Ok. Pa gen pwoblèm. Non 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 pa gen pwoblèm sa vle di se manti w t ap fè ok m ale.